Jodi a fò nou wè dyaspora wi. Ya man, ya man. M t ap pale avèk dyaspora la, wi man. N ap wè l jodi a la, wi. M pral fè rankont lan la trè vit. M ta swete sa paske gen lontan w ap di m sa, men ou di m li nan wout. Depi talè ou di m li nan wout, men m ap gade la m pa wè l. Ah, ebyen bon, wè si w konn di l la, ban m rele dyaspora. Ye, alo dyaspora. Sa k gen la men? Ah wi men, avè fi a m ye la wi men. Jodi a la l mete m de cho pou nou te wè, pou nou wè men. Sa n ap fè men? Kote w ye la men? An? Ok, ok, ou gentan bò koub la kote m konn ye a? Ok, ok. Ok, m ap vini avè l. Ok, ann ale. Nan koub la, ann ale. Ou konnen se dyaspora, yon sipriz yo ap bay. M pa gen pwoblèm non. N ap sèk bouche yo, epi n ap pran dyaspora. Ebyen ok. Bon nou rive. Ok. Sipriz! Men mwen wi bebe.